Fondasyon Être Haïtien deside te fè yon wikenn antreprenarya pou nou te kapab ede jèn yo ki anndan fondasyon depi 2 zan ap travay, ap pran fòmasyon, kòman nou te kapab ba yo espas kote ke yo te kapab materyalize sa yo fè. Anndan fondasyon an nou di sa nou fè, sa bay sa n di jarèt. Mwen wè fòk ou pran konsèy tou. Menm si se ou k vin a ide w, menm si se ou k mèt biznis ou, ou pa ka fè yon biznis pou kò w. Pa gon biznis ki reyisi nan peyi a pou ke patwon an aji antanke, kijan m ta di sa, antanke diktatè nan biznis la. M garanti w se yon ekip k ap travay. Fòk ou konn kilè bal la fini. Kisa sa vle di? Fòk ou konn kilè bal la fini. E bagay sa gen pou wè avèk tou lè 5 pwen yo. Fòk ou gen flair, fòk ou santi match fini, biznis sa pa bon ankò. Ok, fòk ou konnen tou ke nan plan pa w la, si w wè w pap ka rive nan plan an, fò w konnen ke w fò w jete w. Bon, fò m di sensèman, mwen se pwofesè a linivèsite. Men mwen pran inisyativ pou m fè biznis pa m, paske m gen lontan m ap travay ak moun, m ap ede moun fè lajan, e m toujou rete nan menm nivo a. E aprè tranbleman de tè la, mwen chita kèlke jou aprè m ap reflechi a si pa gen moun ki pou ban m djòb, kòman sa ap ye pou mwen. Donk se te youn nan pi gwo refleksyon m te fè. Jan ou kapab konstate, non pa mwen se Nelson Daniela, mwen reprezante Danox Création ki se antrepriz pa m. Èv sa yo se kwochè, se makrame, se des activités ki reyalize a baz de fil. Matyè premyè nou itilize yo se fisèl. Dismacos se pwodui de Petit Goâve, kote ke se yon pwodui a baz de lait de vache. Nou menm nou etanke jèn antreprenè, nou vle e pèmèt ke pwodui a ale de lavan, pèmèt ke gen yon lòt prezantasyon de pwodui a. Èske l posib pou ke yon moun ki rich, ki plen milyon, kapab e genyen sa yo rele lakay li, lapovwete? Anfèt, li reyèl, yon nèg kapab gen kòb e li pov. Pou ou aksepte w, ou gen yon pwosesis pou fè sou ou, paske depi nou piti, li aprann nou rayi tèt nou. E nou toujou kwè nou pa anyen, e lè n ap di idantifye Ayisyen, nou di yo pa t janm kwè si yon ti Ayisyen te ka fè tèl bagay. Nou toujou diminye tèt nou. E m kwè yon aktivite kote k ap rebay valè, bay dignite a yon popilasyon, m kwè se yon aktivite ki vrèman enpòtan. Istwa ke m te rakonte sou Palisad la, sosyete a gen yon responsablite pou l ofri opòtinite egal a tout moun.